Nan Nòdwès, toujou nan sezi dwòg, nan dosye dwòg, gen enfòmasyon ki disponib de yon eskandal ki pete nan Nòdwès, eskandal sa a li gen pou wè a 130 kilogram kokayin. Kòmandman lapolis la imedyatman deklantche yon ankèt. Nan moman n ap pale la, gen yon delegasyon enspeksyon jeneral ki deja nan depatman an e osi genyen yon delegasyon de la dcpj ki deja nan depatman paske sa ka rive genyen ankèt administrativ, sa kab rive tou genyen ankèt jidisyè, genyen plizyè moun ke y ap kesyone. Nan kad dosye sa a, genyen 4 polisye ki deja nan izòlman. Pami yo, 2 ajan, yon enspektè divizyonè e yon komisè prensipal de polis. Tandike genyen 2 lòt ajan ki gentan pran lafwit e envestigasyon pèmèt yo deja repere e ki kote yo ye e avi de rechèch e gentan lanse via Interpol, sètènman y ap ka rive epengle mesye sa yo e retounen yo pa devan otorite polisyè e jidisyè an Ayiti pou yo kapab reponn de zak yo.